Salut tout moun, byenvini sou chanèl mwen an. Jodi a mwen vini avèk yon lòt videyo pou nou. Nan videyo jodi a, mwen pral eseye pataje ansanm avèk nou kèk sit an liy kote nou ka aprann yon bagay gratis ti cheri. Paske nan dènye videyo mwen te fè sou kèk bagay ke nou ka fè pandan peryòd konfinman an, aprè videyo sa mwen te jwenn anpil moun ki te mande m pou m te ka pataje ansanm avèk nou kèk lòt aplikasyon ou di mwens kèk lòt sit entènèt kote nou ka aprann de bagay gratis. Men, jis avan ke m antre nan videyo a, m ap di mèsi a tout moun ki abòne a chanèl la, a tout moun ki pataje videyo yo e ki like videyo yo, mwen di nou gran mèsi pou sa. Paske san nou, sa pa t ap posib. Se paske m wè ke nou ankouraje m e ke nou renmen travay la ki ban m fòs pou m ka kontinye. Jan nou ka wè la jodi a, m gen nouvo dekò, nou ka wè videyo a parèt yon lòt jan. Se de jou an jou ke m ap eseye wè ki sa m ka fè pou kapab rann travay la yon ti jan pi mye. Paske se chak jou m ap grandi, se chak jou m ap aprann, menm jan ke m pral montre nou kèk kote nou ka aprann. Se de menm pou mwen menm tou, se chak jou mwen chèche yon bagay pou m kapab aprann. M ap di nou mèsi pou sa. E ou menm si se premye fwa w ap gade videyo sa, non pa m se Madva, menm jan ansanm avèk non chanèl la, non pa m se Madva, e mwen di w byenvini nan fanmi nan. Antretan, m ap reflechi a yon non pou m ka bay nou, sa nou panse? Di m nan kòmantè a kijan nou wè m te ka rele nou. Mwen te ap panse a rele nou Bèz, paske m konsidere nou kòm moun pwòch nan fanmi, pwòch mwen, paske si nou la, nou ap ankouraje m, nou ap gade videyo m chak tan. Mwen menm m konsidere nou kòm moun ki pwòch mwen, m pa konn sa nou panse. M a di bonjou tout moun oubyen salut tout moun. M ka di nou bonjou mes bèz. Ok, si w ap gade videyo sa kounye a, se premye fwa, panse a abòne epi aktive klòch la pou kapab okouran de chak mwen poste yon nouvo videyo. Nou p ap rete anpil, m ap kòmanse dirèkteman. Premye aplikasyon oubyen premye sit an liy ke nou ka, ou ka eseye aprann sou li, li menm gen aplikasyon ou ka ale sou Play Store, ou kapab eseye telechaje, se li rele Mook oubyen Mook, antouka m pa konnen. Mook, li rele Fun, Mook ki ekri F-U-N M-O-O-C. Antouka, chak sa mwen di m ap eseye ekri nan ekran epi m ap mete lyen yo pou nou nan ba deskripsyon an. Ok? Lè nou fin gade videyo sa, sonje glise nan deskripsyon an pou w kapab jwenn sit yo dirèkteman. Li rele Mook, li se yon aplikasyon ki ba w aksè a aprann yon plizyè bagay ladan li gen kesyon edikasyon, li gen syans imèn, li gen menm pati sante, li gen anpil anpil bagay, kesyon devlòpman pwofesyonèl, devlòpman pèsonèl, li gen, se yon sit oubyen se yon aplikasyon kote ou ka aprann anpil anpil bagay ladan. Epi se an franse e kou yo gratuit e m kwè ke yo ka ba w yo ka ba w sètifika lè w fin pran kou a. Sa depan de kou w pran an, yo ka ba w sètifika. Men deja ou ka antre depi ou enskri epi avèk mail ou, ou ka resevwa kòmsi de kou chak jou. E si se aplikasyon ou genyen tou, m pa tèlman konnen pou aplikasyon an, si se chak jou, bon, ou ka eseye gade nan kantite fwa ou vle, kantite nonb de videyo ou vle. Yo gen videyo, yo gen kou an videyo, yo gen bagay ke ou vle ba w odyo, ou di mwens, epi tou genyen kòmsi se bagay kòmsi liv ou ka telechaje. Li rele Mook, Fun Mook. Ok, dezyèm sit ou ka ale sou li pou kapab aprann rele Max, Maxicours. M t ap eseye wè èske m ka wè jwenn de sit ki bay diferan kou pou diferan domèn. Mohawk la li menm li gen plizyè, plizyè pati ladan, li gen eksetera, men se la menm li plis espesyalize nan kesyon matematik, fransè, kilti jeneral, istwa, eksetera. Sa vle di ou menm ki vle ogmante konesans ou oubyen pran yon kou nan sa, ou ka eseye ale sou Maxicours kòm yon. yon sit ou ka aprann angle epi kou yo tou i an yo an fransè epi kou yo gratwit. Gen yon lòt sit ankò ou ka monte sou li ki se twazyèm sit li rele Let's Code. M ap ekri yo de tout fason pou nou. Li rele Let's Code. Li menm li gen, li aprann ou pou kapab revize kesyon teknoloji epi kodaj. Tankou pou moun ki renmen kesyon entènèt, ki renmen bagay enfòmatik. M panse ke sa ap enterese w, li rele Let's Code. Li menm li plis aprann ou revize kesyon bagay kodaj epi devlòpman wèb, Java, Python. Epi se yon sit ki gratwi tou, ou ka aprann sou li. Yon lòt sit ou ka monte li rele Udemy. Aplikasyon sa li menm li gen kesyon finans, li gen marketing, li gen devlòpman marketing, li gen biznis. Li gen, li bay plizyè kou gratuit, men li gen, li plis mete kou kòmsi ki peyan yo an avan. Li menm li pa 100% gratuit. Li gen yon gwoup kou ki ou ka swiv sou li ki gratuit, men gen yon lòt pati kou ki pa gratuit, sa vle di ki peyan. E lè w monte sou li, y ap plis montre w kou yo ki peyan yo. Se ou menm ki pou eseye ale wè kou ki gratuit, ki gratis yo, kiyès nan yo ke ou renmen, kiyès nan yo ou panse ou vle pran. Li menm, li gen kou an fransè, li gen kou an anglè. Men nan lòt 3, yes, 3 premye yo ke m te di nou kou yo se an fransè, men li menm li gen kou e an fransè e an anglè. Sa vle di, gen kou ou ka anvi pran ki gratis men ki an anglè. Konsa tou, gen kou ki peyan. Se ou menm ki pou tcheke, ou ka tcheke sou li. Sa pa koute w anyen, jis Google epi de tout fason m ap mete lyen yo, w ap gen tout enfòmasyon yo pou wè kiyès kou ke ou ka pran. Apre sa, yon lòt aplikasyon ankò, li rele Coursera. Li menm se an anglè. Epi, m pa kwè ke li totalman gratwi. Se sa fè m pa tèlman vle pataje, m pa tèlman vle bay tèt twòp enfòmasyon sou li. Epi, dènye aplikasyon oubyen dènye sit mwen ap pataje ansanm avèk nou, nou ka eseye ale sou li, li rele edX. Li menm li 100% gratwi tou. Li gen plizyè gran inivèsite tankou Harvard, yon pakèt lòt inivèsite an Frans ki bay kou sou li. Li 100% gratwi epi li gen kou e an anglè e an fransè. Se te tout sa yo ke m t ap pataje ansanm avèk nou. Si nou gen kesyon, mete yo nan kòmantè la. M ap eseye reponn nou. Epi, m ap di nou mèsi paske nou te gade videyo sa. Tankou, si nou vle ke, si nou gen lòt ide videyo ke nou vle m fè sou chanèl la, souple, m p ap janm bouke di sa, mete yo nan kòmantè la, konsa m ap ka wè yo, epi m ap ka eseye fè yo menm jan. Se nou menm ki fè m fè videyo sa jodi a, paske sa pa t nan tèt mwen pou m te fè l, ok? Eseye pataje lide nou ansanm avèk nou, epi konsa n ap diskite ansanm. M te di nou an, apre konfinman sa, bat pou gon bagay nan tèt ou. Eseye ogmante CV yo, epi bat pou yon jeni, paske depi w deja liye la, depi w deja nan fanmi peyi sila, ou se yon entèlijan. E menm si w pa t entèlijan, depi w vini la, w ap yon entèlijan. Antouka, m ap di nou mèsi paske ou te gade videyo sa. Pa bliye abòne a chanèl la, pataje videyo yo ansanm avèk zanmi nou, fanmi nou. Epi, m ap di nou yon lòt fwa pou yon lòt videyo.